Radyo Televizyon Sakrifis an dirèk Laval, nou nan yon evenman, se yon, m ka di, yon ouverture de store ki fèk lanse. Pandan mwen kwaze avèk la madam ki te envite mwen espesyalman, epi gen kèk evenman li lanse, n ap pwofite pale avèk li. Nou konnen DJ Eline se yon DJ k ap fè koze nan Monreyal la depi kèk tan, li ap milite nan zafè DJ. Pandan li la, n ap tou pwofite pale e prezante DJ Eline sou platfòm nan. La madam, kòman w ye? Mwen anfòm, e ou menm? Mwen trè byen. Mwen kontan wè w wi, menm si chak jou n ap wè. Nou kwaze souvan vrèman. Bon, sa fè lontan ke mwen rekonèt ou. Epi, kòman sa ye? Tout bagay anfòm, nou la, n ap travay di, ou konnen. La m ap kite zanmitay la. M pral mande w fè yon kout prezantasyon pou moun ki pa konnen ou. Paske sou platfòm nan nou gen plizyè tip de moun. Donk, kiyès ou ye an jeneral? Bon, kiyès mwen ye? Non pa mwen se DJ Arline. Sa fè plis de 8 ans que je suis dans le domaine. E mwen osi mwen fonde Royal Family Entertainment. Sa fè plis de, oh, sa fè kanmenm 6 ans ke n ap fè aktivite evenmansyèl, ap fè atis et tout. Pi osi, mwen se manager, manager m gen band, mwen gen Rara pa nou ke m manager osi. Donk, nou fè un peu de tout, nou fè un peu de tout, fè ke se sa, se moun sa mwen ye. Se moun sa ou ye. Ou vle di DJ Erline se osi yon entrepreneur, yon manager. Exactement, exactement. Sa fè depi konbyen tan ou antre nan domèn management lan? Domèn management lan, se tou resan. Li resan, ça va faire, malgre se mwen k manager tèt mwen, pa gen manager k ap manager, fè ke m toujou pran kòmsi m jwe de wòl nan DJ Arline la. Manager tèt mwen, e ke tout ce qui est al chache pwogram, lè moun yo, se mwen kontakte dirèk, paske mwen tou fè tout travay sa yo. Donk deja la avèk tèt mwen, mwen gen kanmenm anpil eksperyans, kòm mwen di sa fè 8 an m nan domèn nan, pi osi kote management, lòt kòmsi atis, gwoup, sa fè 1 an anviwon. 1 an. Jodi a mwen wè ou ap manage, kòm m ka di, Rara pa nou. Kòman eksperyans lan ye? Se yon bèl eksperyans, se yon bèl eksperyans paske sa m renmen nan domèn nan, se ke lè w pran, mwen renmen le fè ke m pran yon gwoup, m ka pran w de pwen A pou m mennen w nan pwen B. Se ke de kote m te pran w a, ou gentan wè yon evolisyon de lè yo pa t gen manager an, pi lè m vin rantre. Se ke gen anpil prensip nou vin etabli, gen anpil, nou vin kote serye osi, m vini vrèman kòmsi m fè bagay serye nan gwoup lan, pou yo remake kòmsi efò m fè a, pou yo wè diferans lan tou. Paske anpil moun pa konn sa, defwa, lè w gen yon moun ki reprezante w, de en, li ba w plis tan pou fokis sou tèt ou, sou sa w ap fè a, pi osi moun k ap reprezante w lan, defwa, li konn anpil moun tou. Donk, lefèt ke m gen anpil kontak, pi m konn kijan pou m apwoche moun yo, donk sa fè an sòt ke li vin pi fasil kontak lan. Kote ke si yo menm y al kote yon pwomotè, yo di pwomotè, a, nou se gwoup Rara pa nou, m ta renmen jwe nan festival lan, pwomotè a gen dwa pa ba yo enpòtans. Men lè se mwen ki antanke Royal Family, antanke DJ Arline, sa fè lontan m nan domèn nan, anpil moun konnen. Epi m di, a, m gen yon gwoup wi la, w ap fè tèl pwogram. M panse l ap fit wi. Y ap plis reflechi a sa, y ap plis panse kòmsi pou yo pran gwoup la. M te wè Rara pa nou o Caonabo Festival ki te fè yon trè bèl evènman. Kòman ou menm ou te viv evènman sa? Se vrèman yon bèl eksperyans e m espere ke ane pwochèn y ap toujou kontinye. Pi ou wè sa tou, kòm ou te la jou sa, otomatikman Rara pa nou debake, anbyans la chanje. Se kòmsi potko gen anbyans, se kòmsi depi kote gen rara, rara se yon bagay ki rasanblè. Timoun kou granmoun w ap danse, menm si w pa ayisyen, ou pa gen chwa danse nan rara, e sa k rara, li vrèman rasanblè, pi anbyans lan se pa ka pi gwo anbyans ke sa. Pandan ete a, sezon dete a, nou te wè Rara pa nou te nan Festival Ayiti an Foli, nou te nan plizyè gran afich yo. Ki pi gwo eksperyans ou viv avèk Rara pa nou? Men m panse se Ayiti an Foli an. Paske lèzòt festival ke nou jwe, oubyen pwogram nou jwe, nou jis ale, nou bay yon pèfòmans de 30, 40 minit, pi apre sa, ça s'arrête là. Men Ayiti an Foli an, paske se yon parad li ye. Fè ke ou gen yon kote ou soti, nan yon pak, ou ale jis kote y ap fè l la. Nou te ka di te gen Ayiti Makaya, e rara. Wi, te gen lòt rara, men se pa sa ki te vrèman eksperyans. Eksperyans lan, se vrèman se le parcours. Le parcours, le parade, plizyè rara, plizyè anbyans. Se osi le fait que li gen yon challenge tou, paske pou w ap soufle, pou w ap jwe, pou w ap mache, w ap bay enèji, w ap bat tanbou. Se kòmsi, nou ka di se kòmsi nou te Ayiti. Nou ka di nou an kanaval. Egzakteman. Se kòmsi w te sou Channmas la, gen yon bann rara k ap fann foul lan, men se sa. Pi li vrèman, eksperyans lan te vrèman bèl. Li vrèman bèl, men li te Li te mande anpil, anpil efò, anpil konsantrasyon, anpil enèji tou, mesye. Paske w ap soufle pandan 40 minit, w ap mache, solèy cho, li pa fasil. Donk, m kwè sa te yon challenge, men yo reyisi l trè byen, e m kwè ke ane pwochèn, nou prepare. Nou prepare, n ap vini ak lòt bagay, pi bèl bagay. Sa vle di ou di tout super branche yo, lane pwochèn, rara pa nou la, fè ke nou ap fè koze, n ap kontinye fè koze. Bon, nou kite sesyon rara, nou pral kesyon management. M kwè Kenny osi di kote Montréal, se m kwè Wi, se mwen ki reprezante. Pale nou un peu, kòman sa te kòmanse? Sa te kòmanse, se jis ke m fè yon apèl pou, paske m te vle pran l nan evenmansyèl di kote Royal Family, ki. M kwè ou te fè yon evènman 2 jen. 2 jen, sa fè m ka sonje. 3 jen, 3 jen. 3 jen, sa fè m ka sonje l, paske se mwen m fèt le 2. An fèt le 2. Donk, m te vin patisipe osi, se te yon trè bèl evènman. Oh wi, se te premye fwa l te vini sou banyè nou, paske Kenny Haiti te konn abitye vini deja. Pi lè m te kontakte l, Pi li te un peu difisil pou m te jwenn li, paske defwa gen anpil, anpil djaz Monreyal, pa djaz Monreyal, anpil djaz de eksteryè, toujou gen yon moun ki reprezante yo Kanada, oubyen yo deja gen afilye avèk yon moun. Pi sa jis tonbe ke, sa jis tonbe ke nan moman m mande l la, te gen fè yon switch management, pi m tonbe sou moun nan, pi li pran m o serye, pa fasil non, li vin pran m o serye. Pi sa l te renmen tou paske li te wè se yon jèn fanm k ap evolye nan domèn nan. Li di sa pa souvan, li pa wè sa souvan, pi li te vle ankouraje nou. Pi lè l vini, malgre li te panse ke, ben pa li te panse, paske defwa lè se yon fanm k ap fè yon bagay, anpil moun minimize sa. Wi. Se kòmsi yo panse w pa kapab. Wi, gen anpil moun ki minimize sa. Yo panse w pa kapab oubyen w ap fè l wi, men pa Si te yon, on va dire yon lòt pwomotè ki t ap fè l, yon lòt gason ki t ap fè l, te gen dwa pi byen mache. Pi anpil moun kòmsi genlè atansyon te vrèman ba. Pi vrèman vre, j'ai mis le paquet là. Quand je dis là, comme tout était bien fait à 100% du début jusqu'à la fin. Fè ke lè yo vini de akèy depi nan airport lan, rive nan otèl lan, pran bèl otèl pou yo, nèg yo byen manje, yo byen resevwa yo. Kote lè, e lè yo rive nan sal la, yo panse pa t ap, men yo panse t ap gen moun, men pa t ap tann yo a tout moun sa. A tout moun sa. Anplis, jou sa, pa bliye te gen Roody Roodboy, Centre-Ville, Centre-Ville, Centre Bell, je pense. Avèk Dadju. Donk, se de gwo atis ke anpil Ayisyen te deplase. Epi ou menm, nan kominote pa nou an, nan Lès la. Kote Lès la. Nou ranpli li tou. Wi. Malgre sa, menm panse m t ap fè mwens moun. Mwen menm ki t ap fè pwogram nan, paske kanmenm te gen yon gwo afich devan. Bon, m te ka di m te la, m ka bay temwanyaj pa m, m te ka di, tankou nèg yo di, te gen moun. M te ka di, te ka di, m te ka di, nou mete la 200, te ka gen plis ke 200 moun. Oh, men non, non, non. Non, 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 m te fè plis ke 600 pèsòn. Wi, lè m di w 200, pou mwen menm, kòmsi yon moun ap bay pousantaj, m ka di, te gen plis ke 200. Men te gen plis ke 600 moun. Pi sa te etone osi Kenny, sa te etone manadjè a, pi di yo, kòmsi vrèman vre m wè ke vil lan te vin sipòte m tou. Sa se enpòtan pou m di l, e moun Montréal Est yo, Montréal an jeneral, yo renmen DJ Arline, yo renmen Royal Family, yo, e m renmen yo tou, yo renmen sipòte m, e m vrèman apresye sa. Pi vrèman vre, malgre pa jis gen, te gen Roody Roodboy la, te gen lòt pwogram tou. Pi m wè tout moun sa yo deplase vin nan yon bèl evènman ke m ap fè konsa, vin sipòte m. Sa te vrèman fè m plezi. Pi sa te bay atis lan konfyans tou pou di ke, you know what, se pou ou m ap vini Montréal. So, si yon lòt pwomotè bezwen m, yo gen dwa pase pa ou. Si ke nan peryòd sa ou p ap fè m, w a deside. Ou konprann sa m di w lan? Ok. Kòm nou nan Royal Family, mwen wè Royal Family anonse prèske 2 flyers. Gen youn sexy, gen youn all black. Bon. Ki pale nou de 2 evènman sa yo. Ben, Sexiness Party an, se yon evènman ke m fè deja, ki met an valè surtout les femmes, les femmes. Fè ke m vle mete aksan sou le fait que, peu importe, abiye w pou w santi w bèl nan po w. Sexiness la pa sèlman kòmsi pote yon rad ouvè, se vrèman, gad, m ap soti, m ap abiye, m ap santi m bèl, m ap konfyans, m ap gen konfyans nan mwen, epi m ap soti, m pral nan yon pwogram ke m konnen ke m ap vin tou dechire, ou konprann? Donk, se nan bi sa, sexiness, an fèt, pwogram nan rele Show Me Your Sexiness, se ke montre-moi ton côté sexy, mets-toi en valeur. Peu importe la façon possible, men cet événement là, se vrèman pou te sortir kòmsi, paske gen anpil medam, lè yo vin nan pwogram, anpil medam mwen kote. Kòmsi ou vle di, ou vle mete la femme d'abord en valeur. La femme en dehors, la femme, oui, exactement, la femme en valeur, puis aussi de sortir de ta zone de confort. Se gen anpil medam, mwen wè lè yo soti, yo renmen met rad nwa, paske poukisa? Paske sa fè yo plis un peu en retrait. Men mwen vle kòmsi Rad koulè, mete yo deyò, mete limyè a sou yo. Mete limyè, egzakteman. Mete, montre kiyès ou ye, montre moun ou ye a. Ou konprann? Se nan bi sa. Sinon, pa gen oktòb, mwen toujou fè birthday bash mwen, ki se blackout party m ap fè ane sa. Men pa toujou blackout party, defwa m chanje. Pi blackout party, se yon pwogram ke tout moun konnen nan Montréal la. Chak ane. Avan nou al nan pwogram sa, epi ban nou plis detay de Sexy a, èske konbyen biyè a ye? Biyè a pa chè, sa se yon pwogram DJ, se a la fèt 20 septanm, ben, vandredi pwochen, 20 septanm, biyè a 20 dola, a la pòt l ap 40, fè ke se mye ke moun pran biyè a. Pi se sa, li pa chè, fè ke se pou DJ, enjoy. Ou ka di nou, tout moun mache bonè, paske l ap kòmanse a lè egzakteman. Wi, l ap kòmanse a 10 è. A 10 è, mizik ap kòmanse ap jwe. Bèl vibe, bèl bagay k ap fèt anndan. Se, nou tande fòk nou soti a lè. Dèfwa lè nou renmen vin nan evènman vè 11 è minwi, a la dènyè minit, lè fini n ap di DJ yo pa jwe. E pa DJ yo pa jwe, se nou k pa vin a lè. Fòk nou vin a lè nan pwogram yo. Konsa tout DJ ki afiche yo ap gentan jwe a lè. Nou avèk DJ Eline ki se li menm ki se pwomotè a, ki ap fè evènman, ki di nou sa. Se mache ale pou evènman kòmanse a tan, pou li fini a lè yo di l la, pou nou pa gen pwoblèm ni avèk lapolis, ni avèk lameri. Nou pa lakay nou, nou nan yon kominote, tout moun fè l a tan. Nou menm tou, nou ka fè l tou, pou nou ka sipòte tout sa k ap fèt nan Montréalès la, di kote Montréal Nò, fòk nou toujou mache alè pou yo montre nou, nou gen prensip. Pafè. On est de retour après la pause. Dezole pou ti enkonvenyan sa. Nou pral tèmine tou, men avan nou tèmine, n ap pran ti detay sa yo pou evènman sa ki pral fèt vandredi a. E Eline envite nou espesyalman, nou menm ki ap gade chanèl la, ki sou Facebook la, ki sou TikTok la, ki sou Instagram nan, e si ou de Montréal, si ou de pasaj osi, pa bliye kontakte DJ Eline pou biyè pa w, epi ou ka rezève an liy tou. Bay yon moun yon nimewo si yo anvi pale avèk ou. Wi, nimewo fèt pou nenpòt evènman k ap fèt, si w vle VIP, biyè, se 438 883 0837. Sa se nimewo ofisyèl de Royal Family, de DJ Arline, de manager Arapano. Se yon sèl nimewo m itilize pou tout bagay sa yo. E si yon moun, pa egzanp, ta bezwen kontakte Kenny sou whatever, moun Montréal la, si yon atis ta bezwen Kenny pou yon mizik, Non, si w bezwen Kenny pou yon mizik, w ap kontakte manager la, ki se Juan, Juan Chopam, w ap vini sou IG, dirèkteman avè yo, w ap pase ba yo. Ok. E si yon lòt moun ap fè evènman tou Montréal la, e pa ou menm pou yo pase? Wi, egzakteman. Paske laplipa di tan, sa k vin rive, se ke mwen m gentan gen yon dat ansanm avè l. Donk, si fòk yo gentan konfime avè m ke, ok, èske si m ap fè yon pwogram avèk Kenny an desanm, e ou vle l pou oktòb, novanm, m p ap ka ba ou l paske m gen yon pwogram k ap fè. Ou konprann sa m di w la? Se sa de mye kòmsi fò yo kontakte pou yo konnen, ok, kilè w ap fè Kenny? Èske nan peryòd m ap fè la, èske l p ap deranje m, pwogram pa w lan? Paske le but se ke m pa vle fè yon pwogram deranje w, men m pa vle fè yon pwogram pou deranje pa m nan. Fè ke, e si atis lan vini chak jou osi, li pa bon. Se yon ti, c'est un peu blè. Hein? Defwa se un petit peu. Wi, wi, egzakteman. Pi moun Montréal tane vit. Otomatikman yo kòmanse wè atis la twò souvan. Wi. Bon, DJ Eline, mwen kontan ti pale sa. Ni mwen tou, pi kontinye bon travay ou, ou byen kòmanse, kontinye konsa e m kwè ke w ap jwenn siksè. Bon, m panse nan Sexy a, n ap gen radyo a k ap la, tout DJ yo prepare nou, ap gen entèvyou, epi w ap di nou kòman anbyans lan ye tou, epi nou menm, nou pa renmen pale, nou vle se fanatik yo avèk moun yo ki pou bay kòman sa ye, epi nou poste l, paske se sa ke moun yo pa wè kòm diferans. M pa monte dèyè yon, m pa rete dèyè yon ekran pou m ap di bay detay oubyen kraze yon evènman, di l pa t gen moun ou pa, m ale, m fè moun ki la pale, atis yo oubyen DJ ki la yo pale de kòman evènman ye, nou menm nou gen imaj n ap pote pou yo, se kòm nou menm nou pa vin kraze, nou vin ankouraje tout sa k ap fèt. Bon, m kontan pale avèk ou. Ni mwen tou, men mèsi bokou, pi yon lòt fwa. Yon lòt fwa, lè Kenny ap vini fò la tou. Lè Kenny ap vini fò la. Kenny, bon. Fò vin kouvri pwogram nan. Bon, Ayiti di, si w konnen, si w ap voye. M gentan lanse envitasyon an. Kenny gen pou vin Montréal avan fen ane an. Avan fen ane an. Poko gon dat? M poko ap bay dat la. Ou poko ap bay dat la. Gentan la, wi, men m poko ap bay. Flyers lan gen pou l soti, ba soti l byento la, byento. Epi nouvo album Kenny a pral soti, donk n ap tann album nan tou. Nou fè yon bèl pwogram nan Montréal la. Bon, pandan w antre nan album nan, èske w gen yon ide de album nan? M gentan tande de twa mizik sou li. Ou tande de twa mizik. Èske Kenny di w men ki non l ap bay album nan deja? Men li soti, non album nan se Time to Shine. Bon, mwen ou konnen m prèske rete Montréal, vrèman, nan sektè Montréal la m ap pouse nèg yo. Donk, dèfwa bagay yo ka pase. Donk, kòm mwen menm ki gen kontak la. Donk, non album nan se? Time to Shine. Bon, e fanatik yo ka atann a yon bon bagay, kòm ou menm ou gen fanatik. Non, men m toujou di sa, kòmsi Kenny pa jis yon atis m jis pran pou m fè evènman pou m di ke, ok, m bezwen. Se yon moun ke m te gentan admire depi avan sa. Se yon moun ke lè l te konn vin Montréal, m te konn ale paske se yon atis ke m renmen, m renmen vèsatilite l, m renmen enèji l, m renmen vibe li, m renmen chante l yo. Donk, men menm, malgre m pa fin tande tout album nan, mwen konnen ke Kenny p ap ka lage. Pa, pa, gen gòl sou album. Ou ka di nou, gen gòl sou album. Pa ka pa gen gòl. Bon, Kenny, se Kenny, Kenny Haiti, se Kenny Haiti. Antanke manager, ou se manager Kenny. Sa k gen nan lari. M plis reprezante l Montréal la. Pou Montréal. Sa k gen nan lari a, sitou nan entènasyonal la, avèk Cadillac, avèk Djapot, ou pa pè pou Montréal la? Pou Kenny? Non, paske tout moun gen fanatik yo, m kwè ke, paske konn gen plizyè hit nan menm peryòd lan, pi tout moun renmen mizik yo, tout moun konsome mizik yo. Donk, depi mizik lan bon, moun ap konsome l. Fè ke lè w ap tande mizik, ou pa tande jis tande yon grenn mizik, ou tande plizyè mizik. Donk, si gen 4 atis ki soti, epi 4 se hit, w ap tande toule 4. Donk, tout moun ap konsome. Bon, Annie, mèsi, a la pwochèn, n a wè vandredi. Mèsi, oh wi, m ap tann ou. Bon, nou tande vandredi, m ap nan Sexy Night. Mèsi tout moun dèske ou te tande videyo sa. Mèsi paske ou pral pataje l. A ou menm ki pral kòmante. N a wè yon lòt fwa ankò. A la pwochèn.